Nan okazyon fèt dè mè la, Joverlein fè yon pòs pou l di se pa Martine Moïse ki manman l, jan anpil moun toujou panse ke se èks premye dam peyi Dayiti an, Martine Moïse ki manman Joverlein. Enben non, nan pòs sa Joverlein di Martine Moïse pa manman m e li poste vrè manman l e l swete bòn fèt a tout manman jodi an. E li menm avèk manman l ki fè yon bèl foto kote y ap souri ansanm, ou wè kè moun yo kontan ansanm. Enben se pòs sa ke l fè, li di Martine Moïse pa manman m, men kiyès ki manman m e l swete tout fanm, tout manman kourajez yo bòn fèt nan okazyon fèt dè mè la. E Blondedy tou ki pa poste manman l jan anpil moun te panse ke Blonde malgre tout sa l gen ansanm avèk manman l men nan okazyon fèt dè mè la yo panse ke l t ap post manman l, ebyen non Blonde poste 4 fanm ki se Manbo Similòm, manman D-Perfect, matant li avèk yon lòt dam ke l konsidere l tankou manman. E l di se moun sa yo ki manman l paske se yo k toujou la pou li, se yo k toujou kanpe ansanm avèk li nan tout sa ke l ap fè, enben se yo menm ke li rekonèt kòm manman. Enben guys, m konseye w te jiska lafen nan videyo sa, si w te rate live sa ke Blonde te fè sou TikTok kote l te reponn Ont Kendji yon fason ki vrèman stratejik pou rantre kòb, m konseye w rete gade l e ou menm di kisa w panse nan espas kòmantè la. Deja, anvan m. Ah, fòm wè zèl la anvan. Fè, èske. Mwen tou fè sa. M pa bezwen dezyèm bwat lan D-Perfect m bezwen, m bezwen. Èske w zèl mwen deja madanm pou m fè nèg la vin nan live la? Ok sousou banm zèl ou. Al zèl mwen cheri epi rele m back bebe pou m ba w nimewo pèsonèl li. Fè zèl la sonnen cheri. Ann ale ann ale fèl sonnen mwen kouri fè sa mwen yo pral banm di gras mèsi sousou. Kaka boy I love you baby I love you baby boy I love you baby I love you baby. Sousou mèsi I love you. Cheri doudou. Bèl bebe. Hey, se Magdala, m gentan voye kò. Pa gen pwoblèm, demen si Dye ve m ap rele w back bebe. Ban m di w bebe, ban m di w, ban m di w, ou konnen mwen menm fò m pa yon ti spesyal, fò m pa soti pwomosyon blòd, pa fè m sa, bebe. Ann ale cheri, fè bri, fè bri, fè bri. Pa bliye di moun se Magdala Siméon, la, nou prale sou TikTok n ap wè li make S Magdala, S Magdala, se Magdala Siméon. Se mwen menm ki bay Blonde pwodwi pou kase vant li konsa timoun. Si ou wè se te m nan lap bwè la li di nou te al kanpe sou li paske te a desann vant li li fèl al nan twalèt. Timoun rele m nan 305 502 25 90 e map bay yon spesyal la paske Gen kado, yon manman kado, ou menm ki son gason la ou ka achte pou madanm ou, map fè w kado yon sèvyèt. Pa bliye ou menm ki vin achte yon sèt nan menm la, yon sèt blonde light, map ba ou l avèk yon bèl pri free shipping. Timoun mwen menm jodi a m sou spesyal paske mwen m pa ka kite blonde ap lage spesyal sèlman. Ou menm ki bezwen achte. Magda soti nan ti tèt live mwen pitit m al fè ti kòb la sou tiktok. Kaka yo dim sou tiktok fòm fon ti kòb la mezanmi epi fòm bay tout fanm sou tiktok biznis lè nap gouye kenbe blonde light la konsa nap ouvè pye nou mete pye nou anlè kenbe blonde light la konsa woy men blonde light la anmwey men blonde light la woy men blonde metel sou tèt mouda nou woy men blonde light la anmwey men blonde light la dakò cheri dakò bebe 25 90 map makel anba live la timoun makel anba live la 25 90 dakò bebe pa bliye lè wap. Dakò bebe. Pa bliye lè w. Dakò cheri. Men Mendel banm mete w nan live la. Men Mendel ap pase yon mesaj. Wi blonde mwen voye screenshot la pou bwat pam nan ou konnen map fè kado pou fèt demen aprè sa medam tiktok yo oubyen ti mesye tiktok yo ki vle achte pwodwi a epi tou depi achte l aswè a kòm son tiktokè mwen ye map ba yo pwomosyon gratis pou yo vann li. Nou tande? Paske mwen di chak jou. Nou tande? E pou yo vini nan live mwen map moute yo anlè pou yo di kote yo rete, yo gen blood live, bay nimewo yo, si yo pa gen 1000 followers map fè yo jwenn 1000 followers la pou yo ka bay kamera, pou yo vann blood live la byen rapid pou whatever lòt spesyal ou pral bay pou yo ka reachte ankò. Men masisi kap ede kominote nou an. Pwomosyon an gratis. Men sa se masisi, sa se masisi pam nan. Fèt dèmè lan. Map fè kado tout pam yo. Vin pran yo lakay mwen, m son moun piblik nan kay Elmont lan. E pa kay Decho a non, kay Elmont lan. Lè w gen plizyè kay fò w presize nan. ki kay? Nan kay Elmont lan pou yo pase vin pran ni tout limena New York yo, Blonde la gratis. Fò w manman, depi w pa manman m pap ka ba w l. Fò w manman, fò w gen pitit. Pa gen pwoblèm Mendel, nou tande Mendel di l ap pwomote nou. Pwomosyon gratis, tout limena aswè achte, tout tiktokè yo achte. Pwomosyon gratis nan paj Tati Mendel la. Ok chérie, merci mon amour. Dakò Desi. Sa se masisi pam, mwen konfimel, masisi pam, sa se moun pam, boul suk pam, bèl bebe pam, Mendel. Wi mon amour chéri, bonsoir bèl bebe, kòman nou kapab ede w, bezwen yon bwat chéri? Blonde, m gentan voye kòb la wi, m voyel sou yon non ti kouzen m yo, wap wè Samuel Thomas. Men Se fè map voye enfòmasyon m ba ou. Map tann ou bèl bebe voye enfòmasyon yo pou mwen paske cheri fò nou genyen yo pou nou ka mezanmi apa nou kraze zèl heyy zèl la kraze pa gen pwoblèm bèl bebe merci mon amour. Blonde. Wi cheri. Ti chalè out wi cheri. Pa gen pwoblèm depi w wè m live rele nan live la cheri. Paske se premye fwa m achte paske Tann mwen bèl bebe. M pran nan dòmi lontan pou m achte krèm sa. Freda ap vizite w cheri Freda k ap vizite w pa gen pwoblèm nou pral brase Blonde Light ret tann pwodui a rele m back ok bebe. Dakò. Dakò mon amour. Bonswa mon amour kòman nou kapab ede w cheri ou bezwen yon bwat boubou? Hey Blonde, m te vle mande w eske m kapab achte yon bwat savon sèlman? Wi, nou kòmanse bwat savon an 500 dola pou 500 dola. Ebyen ok. Dakò bebe. Tou, men yo pa sòt. Nou pa sòt pou nou kite momentum nou an, paske gon bagay ki rele momentum. Nan kre, blan rele l momentum. Nan bon lang kreyòl la li rele tan w, moman pa w la. Ou pa konn tande lè moun ap di w, nan epòk pa m, nan epòk pa m nan. Epòk pa w la, se ou k sipèsta TikTok la la nan moman an. Se ou k atis TikTok la la nan moman an. Se ou k gen 5000, 6000 moun k ap gade w la nan moman an nan TikTok la. Kisa w fè avè l apa de tapote? Kisa w fè avè l apa de tapote? Se sa k fè m di w sòt la wi. Paske m wè se yon pakèt moun sòt nou ye. Nou pa ka gen yon bagay nan men nou konsa. E kòmsi yo met yon pil lajan nan men w, ou pran l ou voye l jete oubyen w siye bouda w avè l. Mwen m gon ti pitit sou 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 nan nan tiktok la m ap gade. Anfen. Men nou gentan a 1.2 milyon. Kisa l vle di? Sa sa bagay sa vle di? Eksplike m ni bagay ki a 1.2 milyon an. Kisa l ye? 1.2 milyon dola oubyen men yon lòt lyon nan mouda m. Voye lyon. Voye lyon ou cheri mete lyon mete lyon mete lyon mete lyon uhmm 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 pe pe uhmm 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 nan live sa sèlman m gentan fè 3 a 4 mil dola imajine w m pat gen biznis ou konn sa m tap fè kou tiktok depoze l sou paypal la pou mwen ou konn sa m tap fè cheri m tap pran 3 mil ladann m envesti l m tap pran 3 mil m achte M pa konnen, China, whatever kote a, m achte lipstick, m achte grèf, m achte whatever sa li a, m kòmanse yon ti biznis ki ta pral rantre m prèske 6 a 7 mil dola. Lè m rantre 6 a 7 mil dola, ou konn sa m t ap fè ankò? M t ap reenvesti l ankò. Si m pa t gen biznis, men se machann krèm mwen ye, ou menm ki gen tach, ki gen bouton, ou menm ki gen akne, ou menm k ap sèvi a pwoblèm, ou menm k ap deal avèk pwoblèm po. Ou pa konn sa pou fè avèk po m gon krèm ki rele Blonde Light. Li sou sit la, sit la se blondelight pwen kòm. Se la wap jwenn li aswè a m pote yon ditèl pou nou ladann. Kote medam tiktok kap gouye m yo, medam tiktok ki pa gen biznis yo. Medam tiktok kap gouye maten midi swa, jodi a m pote 500 dola pou 800 dola pou ou. Ou achte pou 500 dola map baw 800 dola. Te men yon tren nan moudam. Men tren an banm ouvè pyem. Men tren an wouch manman gad kòman yon fanm chè woy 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 woy. Sa wap fè a cheri m ka fèl tou wi m jis pa fèl ankò paske m pase stad sa. Mon amour sa wap fè a m ka fèl tou. M ka monte sou cheri se mwen k vini a sa wap fè a ou gèlè bliye. E mwen k mèt li wi sa wap fè a. Fè tenten, danse, gouye, fè kaka, se mwen k envante l wi. E sak fè m pot non bouzen wi men tren an. Mete tren an, mete tren an, wi, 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 men yon lòt tren, wi, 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 tren an ap monte, lyon ap desann, tren an ap monte, lyon ap desann, wi, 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 wi. Cheri se mwen k vin avè l. Se mwen ki rèn bòz, se mwen ki rèn manipilatè Facebook la, entènèt la. M vire l jan m vle. M gon pwodui k ap vin la, m fè yon buzz, biw, pwodui m sold out. Se mwen k vin avè l, men, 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 men planèt nan dèyè m. Ouch, Jezi. But cheri, gon nivo mwen rive pou sa m t ap fè l la. M atenn li, m pa gen nesesite pou m fè l ankò. Epi a laj de 40 an, m pa ka kounye a m ap vin sou entènèt e gouye m ap vin gouye. Ouch, sa sa yo voye ban m la timoun? Sa y ap voye ban m konsa? Moun anm yo, m renmen nou, je t'aime. Ou konn sa k fè m pa oblije fè l ankò? Paske lè m t ap fè l la, e pa t gaspiye m t ap gaspiye tan m. Lè m t ap fè l la, m pa t konn gaspiye tan m. Lè m t ap fè l la, m t ap fè l pou m te fè degouden. Lè m t ap fè l la, m t ap fè l pou moun te ka. Lè m t ap fè l la, m t ap fè l pou moun vin gade m, pou m te ka pwomote biznis mwen. Lè m t ap fè l la, m t ap fè l pou moun ki bezwen krèm, moun ki gen pwoblèm po, kò yo gen akne, yo gen bouton, yo gen lota. M t ap atire atansyon moun sa yo sou mwen. M gentan fin pran atansyon tout moun sa yo, kounye a m pa gen nesesite pou m fè l ankò. Se sa k fè m di nou sòt. Paske n ap fè rès vi nou ap di betiz su lè rezo sosyo, n ap fè rès vi nou si n pa atake yon moun, nou p ap janm gen anyen pou nou fè paske se TikTok ki pou ban nou manje, se TikTok ki pou ban nou kòb. Cheri, si, di lòt anplwaye yo pa reponn apèl yo, m ap reponn yo la. Ok Se TikTok ki pou ban nou kòb. Ki kote demen nou asire m yon lòt lyon nan dèyè m. Mete lyon, mete lyon, mete tren, mete tren, mete lyon. Blonde Light bonsoir, kòman nou ka ede w cheri? Alo bonsoir Blonde, kòman w ye cheri? M anfòm mon amour. Wi doudou, sa fè lontan map rele w wi pou m te ka pran ti pwodwi manman pou fon ti kòmanse men m pat janm ka jwenn ou. Men mwen pitit fi m, sa w bezwen la bebe? M bezwen pou 2000 dola. Enben cheri voye zèl la non bebe. Anben banm ki nimewo pou m fè zèl la talè. Banm baw nimewo a kounye a cheri 561. Talè talè banm yon ti pase. Banm ba ou l mon amour. Ok. M jwenn li wi. 5 talè wi. 5 61. Ahan 8 84. 8 84. 75 40. 75 40. M ap repete l pou ou. 5 61. Ahan. 8 84. 75 40. Yes chérie. So w achte pou 2000 w ap jwenn 2500 dola gratis nan live TikTok lan la n ap fè an la. Ce qui signifie w achte pou 2000 w ap jwenn 4500 dola pwodui. Si se kounye a w achte l. Si se aswè a w achte l. Si se aswè a w achte l w ap. 5 61 889 22 28 Sa se nimewo pou Zelle. Nimewo m rele w la pa nimewo biznis lan? Wi cheri se sou li w rele m. On moun ki fèk rele m sou li la. Mwen di l pa rele nimewo sa m bay la e pou Zelle sèlman li ye. Si w bezwen fè Zelle la kounya w ap tou jwenn 2500 dola gratis. Dakò bebe. Nimewo telefòn nan mezanmi se sou li mwen live rele 560.